Vous écoutez la radio Téléphare, émettant depuis Brooklyn, New York. Papa Bondye ki nan syèl la, Dieu des armées, Dieu de Jacob, nan moman sa mwen beni nonw, mwen louwe w, m egzalte w, m salmodye w. Pandan ke nou pral fè narasyon sa sou zafè syèl a lanfè, nou priye ke nan moman sa tout kè kapab disponib e dispoze, e ou kapab brize, ou kapab paralize, ou kapab mete hors de service tout espri, tout pwisans ki te kapab distrè moun e ki te kapab kanpe pou anpeche ke travay sa fèt aswè a, Pè. Ou kapab fè nou reseptif, non sèlman pou mwen menm, pou mwen li, e pou m fè narasyon sa pou moun k ap koute, men pou kè yo ouvè, Bondye, pou moun k ap koute aswè a pran detèminasyon pou yo ale nan syèl e pou yo evite lanfè. Moun ki pa konvèti pou yo sove, pou aksepte Jezi kòm Senyè yo, e pou yo pran detèminasyon pou al nan syèl. E moun ki sove deja pou yo pran detèminasyon pou yo konstwi yon bon kay nan syèl la. Pè, se kri kè m, gen moun ki te sou move chemen aprè travay, si yo pa pran detèminasyon pou yo mache sou bon chemen. O non de Jezi, nou priye w, Pè, toi qui es vivant, toi qui règnes aux siècles des siècles. Amen. N ap rete nan priyè pandan ke m ap fè sa. An 1987, gen yon pastè ke yo rele Reveran Park ki te mouri akoz yon kriz tansyon. Men Bondye te fè l gras, li te vin resisite, Bondye te ba l yon ekstansyon de 20 tan ankò. Sepandan, katran lè l te fin resisite aprè l te fè kriz tansyon an, li pa t ka pale akoz de kondisyon l ki te trè grav. Lè sa a, l te gen 50 an lè l te tounen bak nan lavi. Pandan ke l te mouri, Bondye te ba l eksperyans, li te rive wè syèl, li te rive wè lanfè. Pastè a pale konsa, li di, mwen vle pou konnen m se yon moun ki te awogan e m se yon moun ki te gen anpil ògèy. E akoz de sa, sa te vin pote anpil madichon sou lavi m. M te gen yon gwo legliz ki te gen 5000 manm. Men, Bondye te oblije desann mwen akoz de awogans lan. Men konyela mwen pè Bondye. Referans, Jacques chapitre 4 verset 6. M te gen anpil pwopriyete ki te evalye a 150 milyon dola ameriken. Mwen te posede senk machin liksyez. Men aprè eksperyans lanmò sa ke m te fè a, m bay tout bagay, m fè kado tout. Sonje, ou pa ka jwenn sali akoz de byen ke w posede. Sèl jan w ka sove se atravè lafwa. Kounye la, tanpri, m ap pale a dyak yo, m ap pale a ansyen yo, m ap pale a lòt lidè legliz yo, pou nou kapab sèvi pastè nou avèk tout kè nou. 19 desanm 1987, aprè m te fin manje, m t al repoze. M te kòmanse santi m gen yon gwo doulè. Doulè sa te tèlman atwòs, m te santi se mouri m pral mouri e m te rive endispoze. 4 mwa aprè, m te reveye, men lè m te reveye, m te nan yon eta lamantab, m te paralize. E doktè te di, kèlkeswa sa k rive, m ap mouri kanmenm. Tout kò mwen te fin kokobe, te paralize akoz de kriz la m te fè a. Fanmi m pa t janm kite moun legliz yo wè m, paske m te tèlman nan yon eta ki lamantab, e finalman m te rive mouri. Lè m mouri, mwen wè de moun ki rantre nan chanm mwen. Moun sa yo te rantre nan chanm mwen atravè mi an. M rele, m di, Kiyès? Kiyès nou ye? Kay mwen ap tonbe si nou fè sa. Gen youn ki di, Nou se zanj ki soti nan syèl la. Nou soti nan wayòm Bondye. E gen yon limyè ki te trè briyan ki te ap akonpanye zanj sa yo. Zanj ki sou bò dwat la entwodui tèt li konsa. Li di, Se mwen menm k ap fè komisyon pou Jezi nan wayòm nan. Jezi rele m e l kòmande m pou m desann sou latè. Li kòmande m pou m pran w pou m mennen w nan syèl la, paske ou mouri. Men kòm fanmi w ap kriye anpil, yo tris anpil, li vle ba w yon lòt ti tan ankò pou w kapab viv. Men pou konyela a, li vle montre w syèl, li vle montre w lanfè. Li pral montre w kèk bagay ki genyen sou latè. Li di konsa ke gen anpil moun ki prale nan lanfè, e l ta renmen ke nonb, kantite moun ki prale nan lanfè a, li diminye pou kantite moun ki prale nan syèl la, l kapab ogmante atravè temwanyaj ke w pral jwenn nan. Se sa misyon w. Bondye di n di w pa pran tan. Si w pran tan, ou p ap ka vizite syèl la ankò, ni lanfè. E zanj ki sou bò goch la di m, Depi w te fèt, jiska moman ke w mouri a, mwen t ansanm avè w. Nan lè sa m pa t ka konprann sa zanj lan te vle di pa sa, men kounye a m konprann ke se li ki te zanj gadyen mwen. Mwen di yo konsa, non, m pa ka ale, m pa ka ale, m se yon pastè. M pa ka rankontre Bondye jan m ye la. M pa an sante. M wè ke m te rive reyalize ke m te jwenn, si m ale nan kondisyon sa, m t ap gen plis repwòch pase konpliman nan men Seyè a, paske m se yon moun ki ògeye e awogan, e m vin rive madichonnen e mwen malad. Kòman pou m rive ale nan syèl la konsa? Mwen te vin pè. Tanpri, ale nan syèl la, al di Bondye geri m. Lè l fin geri m, lè sa a m a rive nan syèl la, m a ale nan rèv. Tanpri, pitye pou mwen. Men zanj yo pa t koute sa m t ap di yo. Sa yo te fè, yo te chanje rad mwen ki te sal pou yo te kapab mennen m nan syèl la, e yo te mete yon rad blan sou mwen. Zakari 3, vèsè 4. Yo pran men mwen, yo vwayaje avè m nan syèl la. Nou t ap pase atravè nyaj yo, e pandan m t ap gade, m wè latè vin tou piti. E yo fè m rantre nan yon kote kote m jwenn ri ki fèt ann ò, e m te wè yon limyè ki trè briyan, li te tèlman briye, m pa t ka gade l dirèkteman. M t ap di yo, Ki kote limyè sa a soti? Yo di m, Se nan syèl la l soti. Se sa zanj yo te reponn mwen. M di, Waw, li gwo anpil. Mwen te wè yon pakèt bann gwoup moun ki te an blan k t ap vole. Mwen di, Gwoup moun sa yo, ki moun yo ye? Zanj lan reponn mwen, li di, Sa se moun ki t ap sèvi Bondye fidèlman e moun ki te fè Jezi konfyans, yo te obeyi l e yo t ap suiv kòmandman Sentespri avèk tout kè yo. Kò yo mouri sou tè a, men kounye a nanm yo ap vwayaje vè lesyèl. Lòt zanj lan kontinye, li di, Nan syèl la gen 12 pòt. Lè yon nanm sove pou l rantre nan syèl la, li dwe pase pa youn nan pòt sa yo. E nou te kanpe nan yon pòt ki te bò sid, men pòt la te fèmen. Nou te rete la, nou t ap tann. Mwen di zanj lan konsa, Poukisa pòt sa a, zanj, poukisa pòt sa a rete fèmen? Zanj lan reponn mwen, Se paske w pa chante chan syèl la mande pou chante a. Sòm 100, vèsè 4. Mwen poze l kesyon, m di, Zanj, m di w m s on moun ki ògeye, m awogan, e akoz de sa m vin madichonnen epi m malad. M pa menm bon pou m chante chan sou latè, adorasyon sou latè. Kòman m ka fè chante adorasyon nan syèl la, bagay m poko janm tande avan? Zanj lan reponn, Ou kòrèk, men w kapab prepare w pou w adore. Se vre w s on moun ki gen anpil ògèy, men prepare w pou w chante. Zanj lan kòmanse chante, e pandan l ap chante, mwen menm tou m chante avè yo. Epi m santi ke chante a vin tou natirèl, e se konsa nou antre. Sa m wè nan syèl la se bagay ke m pa kapab fin dekri. M pa ka dekri syèl la avèk mo ki genyen sou latè. Mwen di, Seyè, mèsi. Malgre m s on moun ki awogan, malgre m s on moun ki gen anpil ògèy, malgre m madichonnen, malgre m malad, ou fè m wè bèl bagay sa yo nan syèl la. E m tande vwa Bondye ki reponn mwen. Byeneme Pastè Park Yonggi Yoo, byenvini. Ou sot fè yon vwayaj ki trè long. Vwa l t ap pale avè m avèk anpil tandrès, avèk afeksyon. Epi mwen kòmanse kriye. Mwen di, Seyè! Epi zanj yo di m rapidman, Ou se yon pastè depi 20 tan, ou pa konn pawòl la? Yo pa di w moun pa kriye nan syèl? Sispann sa! M pa t menm ka kontinye kriye ankò. Apocalypse chapitre 21 verset 4. Senyè a poze m 5 kesyon. Premye kesyon l poze m, Konbyen tan w pase w ap li pawòl la, ki se Labib? Dezyèm kesyon l poze m, Konbyen ofrann ou bay? Twazyèm kesyon l poze m, Konbyen moun ou evanjelize? Katriyèm kesyon li poze m, Konbyen dim ou bay? Senkyèm kesyon l poze m, Konbyen tan ou pase ap priye? M pa t kapab reponn senkyèm kesyon an. Senyè a fache avè m akoz de senkyèm kesyon an. Li di, lè w fin rive pastè gwo legliz la, ou vin parese nan vi priyè w. Ou pran le fè ke ou toujou okipe pou kapab pran l kòm eskiz. E m te oblije repanti aprè de sa Senyè a te repwoche m. Zanj yo pral mennen w vizite syèl la avèk lanfè a, Senyè a di m. Gade tout sa w ta vle dezire gade. W ap kite aprè w fin temwen yon pakèt kote ki diferan nan syèl la avèk nan lanfè. Men Senyè a pa t janm kite m te wè l. Zanj yo mennen m twa kote nan syèl la. Premye kote yo mennen m nan, mwen wè timoun ki te la ansanm ap viv. Dezyèm kote a, mwen wè granmoun ki la k ap viv. E twazyèm kote a, mwen wè de nanm ki te la, ki rive nan syèl la tou, men yo apèn rive yon fason k pa t tèlman byen, yo t ap viv nan syèl la, men yo te nan lawont. Gen anpil moun ki poze m kesyon, yo mande m kijan timoun yo ye nan syèl la. Mwen di yo kankou timoun ki nan lekòl matènèl. Yo kankou ti gason, kankou ti fi, men ou p ap kab fin konprann kisa yo ye byen. Yo chak yo gen yon zanj ki akonpanye yo. Nan syèl la, tout nanm gen kay pa yo. Jan 14, vèsè 2. Sepandan, mwen vin rive reyalize gen moun ki pa gen kay. M a esplike nou sa pi lwen. Men m reyalize tou timoun yo pa gen kay pa yo. M poze kesyon an, Nanm timoun sa yo, kòman fè yo pa gen kay? Gen yon zanj ki reponn mwen, Moun sou latè oblije voye materyèl pou yo kapab bati kay yo. Nou menm nan syèl la, se sa n ap tann, materyèl yo voye ban nou sot sou latè pou nou kapab bati kay nan syèl la. Lè yon moun ap sèvi Bondye e l ap sèvi lòt moun avèk fidelite, zèv sa yo l fè a, se li menm ki materyèl pou konstwi kay yo nan syèl la. Lè yo voye materyèl sa a monte, zanj yo bay pou bati kay yo a, li kòmanse travay nan konstriksyon kay la. Timoun sa yo pa t gentan voye materyo, donk pa gen materyèl pou konstwi kay yo. Sa vle di ke yo pa t gen chans yo menm pou yo te jwenn ankenn rekonpans ni materyèl sou tè a. Se sa k fè yo pa gen kay. Mwen kontinye poze kesyon. Mwen di, Kisa pou m fè sou tè a pou m jwenn materyèl pou m ka konstwi kay mwen? Zanj yo reponn mwen, Gen sèt bagay ou dwe fè pou w kapab jwenn materyèl pou konstwi kay ou. Premye bagay pou w fè, ou dwe degaje w pou adore avèk louwe Bondye. Dezyèm bagay ou dwe fè, ou dwe pase tan ap li Labib. Twazyèm bagay ou dwe fè, ou dwe pase tan ap priye. Katriyèm bagay ke w dwe fè, ou dwe pase tan ap fè evanjelizasyon. Senkyèm bagay ke w dwe fè, ou dwe pote ofrann ou bay Seyè a. Sizyèm bagay ke w dwe fè, ou dwe fidèl nan dim ou. Setyèm bagay ke w dwe fè, ou dwe sèvi legliz kote w ye a. Gen anpil travay ke w fè, se travay obeyisans ke yo ye, se yo menm k ap akimile materyèl pou bati kay ke w genyen nan syèl la. Si youn nan sèt bagay nou di yo manke, ou pa gen materyèl anlè a pou bati kay ou. Gen anpil moun ki nan syèl la ki pa gen kay. E pifò moun sa yo se pastè, se dyak, se dyakonès, se ansyen. Mwen poze yon kesyon avèk kiryozite, men timoun sa yo menm ki pa gen kay la, kote yo abite? Zanj yo gade m, yo di m y abite isi a. Lè m gade, mwen wè timoun yo, yo reyini nan yon jardin de fleurs. Flè yo tèlman bèl, y ap ban yon pafen k ap degaje, se pa bagay nou konprann sou latè. Sèn nan se yon sèn ke m pa ka dekri avèk pwòp mo pa m. Dezyèm kote m al vizite se plas kote granmoun fidèl yo ale. Gon diferans ant sali avèk rekonpans. Plas sa gen anpil bèl kay ladan l. Kay sa yo fèt avèk pyè presyez e pyè ki ra. Genyen ki tèlman wo, yo pi wo pase pi gwo bilding ki gen sou latè. Sa se moun ki te travay, ki te sèvi Bondye avèk fidelite pandan yo te sou latè, epi yo bati bèl kay pou yo avèk pyè presyez e materyèl ki trè ra. An patikilye, moun sa yo, nou gade nou wè laj moun sa yo se te ant 20 a 30 an. Pa t gen ni fi ni gason, se te menm jan yo te ye. Pa t gen ni moun malad, ni moun ki granmoun, ni moun ki te bwate. Mwen te konnen yon gran, yon ansyen ke yo te rele I.M. Mayong. Li te mouri a laj de 65 an. Se te yon mesye ki te kout. Li te menm wotè yon timoun ki nan elemantè, klas elemantè dezyèm ane. Li te soufri yon maladi ke yo rele rickets. Sepandan, li te konn Bib li, kankou se te yon doktè li te ye nan pawòl la, e li te ekri anpil kòmantè sou Labib. Mwen rankontre l nan syèl la, e la m te wè se yon moun ki tèlman wo epi l trè elegan. Li pa t malad ankò, li te an sante. Mwen vle di w ke syèl la s on bèl plas ke l ye e m gen anpil esperans pou li. Byeneme, kwè sa m ap di w yo, tanpri. Twazyèm plas ke m vizite s on plas lawont. 1 Korentyen 3 vèsè 15, moun ki pral sove, men k ap sove atravè lawont, atravè lefe. Se kankou s on vilaj ki te gwo anpil e l te pi gwo pase dezyèm plas la. Kote n te wè premye, dezyèm plas la, kote kay yo te fèt avèk bèl pyè presyez, bèl materyèl ra. Nou te rive nan plas sa a yon grand vitès pandan ke n t ap kouri sou yon cha ki te fèt ann ò. Li te trè trè lwen plas ki te bèl la ke m te wè nan syèl la. Mwen poze zanj yo kesyon. Mwen di mwen wè yon gran dezè e m wè yon pakèt bann teren. Poukisa m pa wè kay? Zanj lan reponn, Sa w wè la yo se kay yo ye. M te wè yon pakèt bann bagay byen plat, bagay ki sanble kote poul rete, oubyen bagay ki sanble depo. Men e pa bagay ki te gen laglwa sou yo menm, se pa bagay ki te bèl. Li te sanble yon vilaj. Men se la nanm moun ki te sove atravè lefe yo te ye. Yo pa t tèlman gwo e yo pa t bèl nonplis. Men, m te kapab di w li te pi pi gwo lontan e se la nanm tout moun yo te ye. Zanj lan di m, Ou wè de gwo kay sa yo, youn adwat, youn agoch? M reponn li, Wi, mwen wè yo. Zanj lan di m, Mwen vle montre w de kay sa yo de fason espesifik. E li di m, Kay ki sou bò dwat la, se la pastè sou latè yo rete lè yo kite tè a. E sa ki sou bò goch la, se pou ansyen ki kite latè a. Lè yo rive devan de kay sa yo, mwen wè te gen yon pakèt moun la, epi m santi m kòmanse wont. Lè n ouvè pòt la, n rantre, m santi se nan yon kote poul ta dwe rete ke m rantre. Sepandan, m wè se nanm moun ki anndan la, se pa poul. Zanj lan di m gade avèk atansyon, paske gen anpil pastè ke moun te konnen ki trè fame dan listwa ke w pral rekonèt la, e se te verite. Mwen rekonèt anpil pastè ladan l. Patikilyèman, mwen te wè yon pastè ke zanj yo te montre m. Mwen di mwen konn pastè sa, se yon pastè koreyen, se yon pastè ki trè fame, ki trè selèb. E l te fè anpil travay pou Senyè a. Sa k fè l isi a? M pa ka konprann. Zanj lan reponn mwen, Li pa t janm voye materyèl pou l te konstwi kay li. Se sa k fè se nan kay kominotè li abite. E mwen poze l kesyon avèk kiryozite. Mwen di, Kòman sa fè rive? Kòman l fè pa bay materyèl? Zanj lan reponn mwen. Li di m lè l te yon pastè, li t ap fonksyone kòm pastè, li te renmen moun fè l konpliman, li te renmen moun onore l, li te renmen moun sèvi l. Li pa t janm fè sakrifis pou l te sèvi lòt moun. Pastè sa a patikilyèman yo te onore l anpil nan Kore e l te vin yon pastè ki te trè selèb dan listwa kretyen de la Kore, men l pa t gen okenn rekonpans nan syèl la. Ou menm pastè k ap koute m, tande byen, ou dwe mennen pèp Bondye a, se pa sèlman le dimanch nan sèvis dimanch maten, ou dwe vizite yo, ou dwe pran swen pòv yo, sa ki bwate yo, sa k granmoun yo. Pastè ki sèvis yo pa fè sakrifis yo. Sa k ap tann moun onore yo sou tè a, yo pa gen okenn rekonpans nan syèl la. Matye 23, vèsè 5 a 12. Aprè m fin gade bagay sa a nan syèl, lè m te tounen sou latè, ki sa m te fè mwen menm? Mwen vann tout sa m te posede, m vann senk machin yo. Paske on moun kapab viv ant 70 a 80 tan, men se sèlman Bondye k konnen kilè on moun pral mouri. E ou kapab mouri nenpòt lè avan 70 an oubyen 80 tan. Mwen deside pou m te bay tout bagay ke m te genyen, menm rad sou kò m. Moun sa yo m te wè nan jan de kay sa a, yo te sove, men atravè lefe, yo te nan lawont. Se te pastè, se te ansyen, se te dyak, avèk lòt moun ki te nan legliz. Te gen anpil ansyen, anpil dyak nan jan de kay sa yo. Men, m ta vle di w tou, malgre kote yo te a te nan lawont, li te pi bon toujou pase lanfè. Sepandan, poukisa yon moun ta vle pou rive nan syèl la, pou se yon kote konsa pou ale? Mwen deside m, si m ap sove, m pa prale nan lawont. Menm rad moun sa yo, se te vye rad lèd ke l te ye. E mwen ta pral gade pou m wè kisa ki te egzijans pou moun te kapab genyen bèl kay nan syèl la. Premye bagay ke n dwe fè, nou dwe evanjelize otan de moun ke nou kapab. Kòman nou dwe evanjelize? Zanj lan reponn mwen. Sipozon gon moun ki pa konn Bondye. Moman w deside pou evanjelize moun sa, yo gentan voye materyèl pou ou pou kay ou a bati. Lè w kontinye ap pale moun nan de sali, yo kontinye voye materyèl toujou pou kay ou a bati. Lè w kontinye tcheke sou lavi moun sa w ba l vizit, ou kontinye evanjelize l, nou voye plis materyèl ankò pou kay ou a kapab bati. Si moun nan di l pa ka vin legliz paske l pa gen rad, epi w ba l rad. Epi moun nan di w l pa gen bib, epi w ba l bib. Si moun sa di w l pa gen linèt pou l li, epi w ba l linèt. Donk tout sa ke w bay moun sa, sa pou l kapab vin jwenn Bondye, se meyè bagay ke w kapab fè pou evanjelize, pou kapab jwenn materyèl pou bati kay ou a. Epi zanj lan mennen m yon kote ki te gen bèl bèl kay, kote moun ki sove yo t ap viv. Sa se la moun ki t ap evanjelize yo, se la yo t abite. E m te santi ke se te nan lavil syèl la menm mwen te rive. Dans l'histoire chrétienne, gen 4 moun ke m rankontre ki te gen 4 pi bèl kay anwo a. Zanj nan montre m yon ameriken, yon evanjelis ameriken ke yo rele Dwight L. Moody. Li montre m kay li. Li montre m yon anglè ke yo rele Pastè John Wesley. Li montre m yon evanjelis italyen e l montre m yon evanjelis koreyen yo rele Pastè Choi Gon Nong. 4 moun sa yo se yo menm ki gen pi gwo kay nan syèl la. Moun sa yo pase tout vi yo ap evanjelize moun jiskaske yo te rive nan lè yo pral mouri a, yo te kontinye fè travay la. Nan pèp koreyen an, gen anpil ladan m te jwenn ki gen anpil gwo kay. Patikilyèman gen youn ke m te konnen ki te konstwi anpil legliz avèk tout byen l te genyen. Li te ba anpil, anpil sak diri. Li te konn ede anpil moun an sekrè, lidè, li te finanse yo. E l te ede elèv al etidye teyoloji oubyen nan lekòl Labib, li te konn peye lekòl pou yo. Li te pran tou pastè ki gen 65 an e plis yo lakay li e l te konn pran swen yo. Epi malgre l pwòp legliz pa l te mete l deyò. M tande yon zanj ki di, Men materyèl ap vini! Mwen kesyone zanj ki sou bò dwat mwen e li di m, Materyèl sa yo k ap vini an s on dyakonès ki nan yon ti legliz tou piti ki nan peyi a. Li voye materyèl chak jou. Malgre l trè trè pòv, li leve chak maten, l al priye. Li priye pou 87 manm ke legliz li genyen, epi lè l fin priye, li rete l netwaye legliz la. Mwen tande yon lòt zanj ki rele, Men yon delivri espesyal! Li di, Pitit fi dyakonès la fèk ba l yon ti lajan. Men sa dyakonès la fè, li pa vle depanse l pou li menm. L al achte 5 ze, l al achte 2 pè chosèt pou pastè legliz li. Malgre ofrann sa kapab sanble yon ofrann ki trè piti, men li fè sa chak jou. Sa voye materyèl espesyal pou li nan syèl la. Lè m rive ankò, bon pakèt bann lòt kay ki gwo, gwo bilding yo, m gade m wè te gen anpil, anpil posesyon, te gen anpil resous ki te gen la. Nan syèl la, m te rankontre yon ansyen yo te rele Choi. Nan tout Koreyen ansyen avèk dyak yo ki nan syèl, se li ki te gen pi bèl kay la. Kay pa l te pi wo nan tout bilding moun ki te genyen nan Kore a yo te genyen. Choi sa se youn ki te bati anpil legliz nan Kore a avèk lajan li. M poze zanj lan kesyon kounye la, mwen di l, E kay pa m? Li di m, Kay pa w la, kay pa w la li nan konstriksyon. Epi zanj lan di m, Men li. Epi m di zanj lan, Montre m li non. Li di m, Ah, m pa kwè n ap ka fin montre w li. M kontinye, m ap pèsiste. Men zanj lan di m konsa ke Senyè a pèmèt mwen kounye a pou m kapab wè kay la. Donk nou rantre nan yon cha, nou vwayaje nan yon kote ki trè lwen. M te gen anpil esperans pou m wè sa m pral wè. M ap poze yo kesyon, m di, Kote kay mwen? Zanj lan reponn mwen, Li bò la a. Men, lè m ap gade m wè, se kòmsi se yon kote yo t ap konstwi. Yon kote ki gen devlopman. Mwen di, kòman nou ka fè m sa? Kòman sa ka fè rive m? Kòman n ka fè ban m kay mwen nan zòn k ap devlope? Kòman sa ka fè rive mwen? Lè m te nan lagè Kore, mwen vann kay mwen, m bati legliz. Legliz la vin gen 5000 manm ladan l. M ekri anpil liv ke Sentespri te enspire m. Gen menm nan liv sa yo ki rive yon liv ke tout moun li. Avèk lajan ke m fè nan liv sa, m bati lekòl kretyen. Lekòl la bay 240 pastè. E m ede 400 lòt elèv ankò. Men pou m kapab ede 400 lòt timoun pòv ankò. Mwen fè kay pou moun ki pòv. Tout sa koute m anpil lajan. Kòman fè nou ka di m sa se kay pa mwen nan yon zòn ki pa menm devlope? A m trè fache. Zanj lan reponn mwen trè fèm. Ou pa merite yon bèl kay nan syèl la paske twòp moun onore w. Chak fwa w te fè yon bagay, moun te onore w. Menm nan nouvèl, moun ki pa konn Bondye yo te onore w. Donk, tout travay ou te fè a, li anven. Matye 6, vèsè premye. Lè m gade kay mwen nan zòn devlopman an, m gade m wè li te nan mitan twa lòt kay. M wè kay mwen an gen twa etaj. Epi ti chanm yo piti. Epi nan de flò yo, yo tèlman piti. M poze zanj lan yon kesyon. Mwen di, sa m pral fè avèk bann ti chanm sa yo? Zanj lan reponn mwen, li di m, ti chanm sa yo, se pou pitit fi w yo a pitit gason w yo. M di, m sèlman gen kat pitit. Li reponn mwen, li di m, non, sa se pou pitit sou latè yo, se pa pou pitit sou latè w yo non, se pou pitit kote evanjelize yo ki rive sove. M renmen pati sa a. M poze l kesyon, mwen di l, Kote chanm prensipal la? Li di m li sou tèt kay la. Sa te twouble m. Chanm mwen potko menm fini. M fache, m di non m pa vle l, li twò piti. Kòman l fè difisil pou n fini kay mwen konsa? Zanj lan reponn mwen, li di, bon ou poko menm mouri menm, kòman pou n fini chanm nan? Nou pa konnen si w ap voye lòt materyèl ankò. Èske w konprann? Lè m rantre nan chanm mwen, mwen jwenn de sètifika ki nan mi an. Donk, m ale pou m al li yo. Premye sètifika a, se te lè m te gen 18 an m t ap viv nan òfelina. Jou Krismas, jou Nowèl, mwen t ap tounen soti legliz. M te rankontre yon granmoun gason ki te frèt nan lari. Mwen pran jakèt ki te sou tounen, mwen pran jakèt ki te sou mwen, mwen ba li l. E akoz de jès sa m te fè a, sa ban m yon sètifika nan syèl la. Dezyèm sètifika ke m genyen, se pou lòt ensidan ki pou menm bagay la toujou, paske m t al achte pen avèk ti lajan m te genyen an, m te bay menm granmoun nan. Se pa kantite w bay la ki enpòtan, se pou jès la fèt avèk tout kè, se pa kantite dola w bay la ki gen valè. Nou kite plas la epi n soti. Pandan nou nan wout la, zanj yo poze m kesyon, yo di m, Èske w tris? Nou pral di w kòman pou bati yon bèl kay. Senyè a di w lè w tounen sou tè a, ou dwe al di, ou dwe al pale moun yo de syèl avèk lanfè, pou al di yo sa w wè. Senyè a vle pou bati yon plas pou pastè fanm yo e pou evanjelis yo ki pa gen kote pou yo viv. E si w fidèl pou fè sa, w ap gen yon bèl kay nan syèl la. Lanfè. De zanj yo kounye a pral mennen m nan lanfè. Yo di m, Pare w, nou pral fè w vizite lanfè. Ou pa gen ide jan lanfè se yon kote ki gwo. M kontinye ap rele, m di, Woy, li gwo, li gwo! Lè m gade, m wè se yon pakèt bann nanm k ap, ki madichonnen, ki resevwa yon kondanasyon etènèl ki la. Plas sa a sanble l 1000 fwa pi gwo pase latè. Mwatye lanfè te gen yon koulè wouj, mwatye lanfè tou nwa. M poze zanj lan kesyon. Mwen di, Poukisa pati sa a wouj? Zanj yo reponn mwen, Ou pa konn sa? Sa se souf, wi, k ap boule la. Lòt pati w wè k nwa a, lè moun rantre nan peche, se la yo rantre, yo pral toumante tou de kote. Gen yon pakèt moun ki legliz k apral vini pou vin ranpli plas sa a. Paske anpil ladan yo pa vrè kretyen. Yo se moun ki mache legliz men yo pa vrè kretyen. Vrè legliz yo se kote yo kwè nan reyalite syèl avèk reyalite lanfè. Lavi anpil kretyen kounye a tèt anba paske yo pa kwè gen syèl, yo pa kwè gen lanfè. Lè yon nanm rantre nan syèl, gen 1000 nanm ki modi k al nan lanfè. Rasyon an se, 1000 nanm pou lanfè, yon nanm pou syèl. Matye 7 vèsè 14. Mwen se yon pastè presbiteryen, yon moun ke yo konnen anpil. Mwen gradye nan youn nan pi gwo lekòl teyoloji ki genyen an Kore a. M pa t janm kwè nan afè syèl avèk istwa lanfè. Men konyela, m ap ekri eksperyans sa pou m ka temwanye bay lòt. Malgre ou menm ki ap koute w kapab kwè se yon kretyen, si w ap viv menm jan avèk demon, se nan lanfè w prale. Premye plas ke m wè a se kote souf t ap boule. Ou p ap janm ka imajine jan lanfè ye. Pa gen moun ki ka tolere chalè ki gen nan lanfè. Gen twa bagay moun ki nan lanfè ap di. Premye bagay yo di, Li cho! Li cho! M santi m pral mouri. Lik 16, vèsè 24. Dezyèm bagay yo di, Mwen swaf! Mwen swaf! M santi m pral mouri. Twazyèm bagay y ap mande, se pou dlo y ap mande, Zakari 9, vèsè 11. E rete nan plas sa se yon bagay ki etènèl. Anpil moun di yo lib pou yo fè sa yo vle. M poze zanj lan kesyon. Moun ki la yo, ki sa yo fè? Zanj lan reponn mwen, premye gwoup sa a, sa se moun ki pa t kwè ditou. Moun sa yo pa t janm tande pale de Bondye, fanmi yo pa t pale yo de Bondye pou yo te ka repanti. Zanj lan kontinye. Dezyèm gwoup la, se moun ki te kwè nan Jezi, men yo pa t repanti de peche yo. Byeneme, nou dwe repanti de peche nou e nou dwe konfese Leseyè. Nou pa dwe rete nan peche. Jis vin legliz adore avèk bouch ou, sa pa vle di repantans. Nou dwe gen yon kè repantan, nou dwe repanti toutan. Kretyen ki nan lanfè. Mwen wè anpil pastè, anpil ansyen, anpil dyak nan lanfè. M poze zanj lan kesyon, men gen m konnen, moun sa yo t ap sèvi Bondye avèk fidelite pandan yo te sou latè a, yo gen kèk ane yo mouri. M panse se nan syèl yo te a Bondye wi. Men kounye a men se nan lanfè m wè yo, y ap kriye, y ap di l cho. Poukisa yo la? Poukisa pastè sa yo la? Poukisa ansyen sa yo la? Poukisa dyak sa yo la? Poukisa moun sa yo ki te kretyen, poukisa yo la? Zanj lan reponn mwen, Pastè Park Yong Gi yo, yon moun kapab sanble yon vrè swivan de Kris sou po, men se sèl Bondye ki konnen kè. Yo pa t kenbe dimanch yo sen. Yo te tèlman renmen lajan, yo pa t janm te kenbe bon dimanch yo sen. Jeremi 17, vèsè 27. Anpil nan dyak yo a ansyen yo, se moun ki t ap kritike lè pastè yo ap preche. Sòm 105, vèsè 15, Nonb 12, vèsè 8 a 9. Yo pa t peye dim yo jan yo te dwe peye l. Malachi 3, vèsè 9. Yo pa te priye, yo pa t evanjelize lòt moun. Ezekyèl 33, vèsè 6. Anpil ansyen sa yo, dyak sa yo, se moun ki t ap bay pastè yo pwoblèm e yo te konn ap rebele kont otorite pastè yo. Yo te konn ap rantre bay pastè anpil pwoblèm pou l te fè travay li. Nonb chapitre 16. E malgre menm lè yo ta pral mouri, yo panse se yon bon bagay yo t ap fè, yo pa t janm repanti. Se sa k fè akoz de sa yo te fè pastè yo, yo voye yo nan dife pou y al boule nan lanfè. Mwen te wè la tou yon prens ki te pèsekite kretyen yo nan Kore. Wa sa avèk prens sa te koupe tèt anpil kwayan, anpil moun ki te kwè an Kore. Yo te mete yo nan mitan kote lanfè a pi cho. Mwen wè moun kankou Hitler, Stalin, Mao. E m te wè yon pastè ki te fame nan Nòt Kore a, yo te rele Pastè Kang. E anpil ewo japonè. M te wè anpil ladan yo. Lè m te rive nan kote plas la te tou nwa, e l te tèlman nwa m pa t menm ka avanse, m rele, m di, Zanj, zanj, li twò nwa, m pa ka wè anyen. Zanj yo bat zepòl mwen, yo di m, Fè yon ti tann. Pandan yon ti moman, m wè yon pakèt bann moun toutouni. Gen yon pakèt nan yo ki gen bèt k ap mache sou tout kò yo. Tout kò yo se bèt. Kouvri avèk yon pakèt bann bèt volaj, bèt sou tout kò yo. Chak fwa yo fè bèt yo ale, bèt yo tounen epi y ap manje dan. Mwen di, men kisa moun sa yo te fè sou latè? Yo di moun sa yo se moun ki te konn ap pale moun mal, moun ki te konn ap devore do moun. Yo pa t fè atansyon sa yo te konn ap di sou lòt moun. Matye 5, vèsè 22. Mwen te gade, m te wè demon ki t ap pèse anba vant moun avèk yon seri de ti epe. Yo t ap rele, yo pa t ka sipòte doulè a. M poze zanj ki t avè m nan kesyon, m di, Zanj, e moun sa yo menm y ap pèse anba vant yo a, ki sa yo te fè sou latè? Li di, Moun sa yo, se moun ki t ap travay, moun ki gen kay, moun ki gen fanmi, men yo pa t bay Bondye regle anyen pou yo. Yo pa ede pòv, yo pa ede legliz, yo pa ede travay Bondye. Se moun ki te peng, moun ki te di. Menm lè yo rankontre yon pòv, yo inyore l, sa pa t fè yo anyen. Sèl bagay ki te enterese yo, tèt yo ak fanmi yo. Yo t abiye trè byen, yo manje trè byen, yo t ap mennen yon vi konfòtab. Tout sa yo te genyen se nan vant yo l t ale, e sa k fè kounye a, yo blije pèse vant yo pou yo kapab retire anvi sa yo te genyen nan vant yo. Pwovèb 28, vèsè 27. Se te yon bagay ki te efreyan. Aprè m fin gade sèn sa a, lè m tounen sou latè, m bay tout lajan m, tout sa m te posede, m fè kado tout. Ou pa ka achte sali ni a byen ni a lajan. Se sèlman lafwa w. Lanfè se yon kote w pa ka sipòte, se yon plas ki mizerab, se yon touman etènèl. M te wè yon seri de moun menm ke yo t ap rale avèk yon si rale bò tèt yo pa dèyè pou koupe dèyè tèt yo. M poze zanj lan kesyon, mwen di moun sa yo, kisa yo fè pou y ap fann tèt yo konsa? Zanj lan reponn mwen, Lè Bondye ban nou sèvèl nou, li ban nou pou n panse byen, pou n fè bon bagay. Men moun sa yo se vye bagay sèlman yo te panse. Yo t ap panse bagay lachè sèlman. Matye 5 vèsè 28. E akote de moun sa yo, m te wè lòt moun yo t ap twonse, yo t ap rache an ti moso, ti moso, ti moso. Se te yon sèn ki te vrèman orib, ki te terib. M poze kesyon, mwen di, E moun sa yo, poukisa y ap toumante yo nan fason sa a? Zanj lan reponn mwen, Sa se ansyen yo, sa se dyak ki pa t sèvi legliz yo. Yo pa t menm vle travay, yo pa t vle fidèl. Yon sèl bagay yo te vle, yo te vle resevwa nan men brebi yo. Zakari 11, vèsè 17, Oze 6, vèsè 15, 5. Oze 6, vèsè 5. Mwen wè ansyen yo, m wè dyak yo, e m wè lòt kretyen k ap toumante pa demon. Demon an, sa l fè, li fè yon gwo twou nan lang yo, epi l pase yon fil ladan l. Li mare tout lang yo ansanm, epi l mare yo kon yon kòn. Li kenbe kòd la epi l ap trennen yo. M di, Moun sa yo menm, ki sa yo te fè sou latè? Zanj lan reponn, Moun sa yo te fè kat kalite peche. Premye peche, se moun ki t ap kritike pastè. Yo t ap pale pastè yo mal, yo t ap devore do yo, yo t ap pase pastè yo nan betiz. Jak 3 vèsè 6, Matye 12 vèsè 37. Byeneme, m ap pale avè w konyela a, si w fè bagay konsa, repanti, repanti! Zanj lan kontinye, li di non sèlman sa, yo ensilte legliz avèk pawòl yo, yo nwi lòt kretyen, yo nwi menm moun ki fidèl, yo tèlman nwi yo, yo konn menm fè moun sa yo rive chite kite legliz akoz de jan yo nwi lavi moun sa yo, yo fè moun yo rive pa kwè ankò nan Bondye. Yo fè tout sa yo kapab pou anpeche kretyen ki fidèl yo fè travay Bondye. Moun sa yo se moun ki fè moun ki fidèl yo tonbe. E dènye gwoup la, se moun ki t ap bwè alkòl, moun ki te konn ap abize fanmi yo. Mwen wè demon k ap pèse fanm, k ap pèse gason nan vant yo avèk yon gwo klou. Mwen di, Men, ki sa yo fè? Zanj lan reponn mwen, li di m, Se fanm ak gason ki t ap viv ansanm men ki pa t marye. Yo te konn jete pitit lè yo ansent, yo pa janm repanti. M wè yon lòt gwoup moun. Demon an pran lang yo, l ap tranche, l ap tranche l tankou se vyann oubyen yon moso vejetab ki te nan men l. M poze kesyon. Mwen di l, Poukisa y ap toumante moun yo nan fason sa a? Zanj lan reponn mwen. Li di m, Sa yo, se pitit gason, se pitit fi, se bèlfi, se bofis ki te konn pale paran yo mal. Se sa sèlman yo t ap fè. Yo t ap di, M regrèt wi, epi yo fè bagay ki pi mal. Epi yo te konn di yo vye pawòl. Yo atake paran yo avèk lang yo. Yo te nan rebelyon. Se sa k fè kounye a y ap koupe lang yo. Frè m, nou tout nou gen pou n mouri yon jou, men nou pa konnen ki jou sa va ye. Sa m ap mande w se pou prepare w. Prepare w pou ale nan syèl. Nou pa gen okenn otorite sou jou nou prale a. Tanpri, padone youn lòt otan de fwa ke l posib. Repanti, repanti tout lajounen, si w ta dwe repanti pandan tout lajounen. Frè m ak sè m, piga nou inyore temwayaj sa a. Sonje m di w m se yon pastè presbiteryen ki te trè konsèvatè. M te inyore te gen bagay konsa. Men konyela a mwen se yon temwen e m ap temwanye sa m te wè. Tanpri, pa ezite mennen yon lavi ki sen pou n kapab evite touman sa yo avèk jijman sa yo. Degaje w pou sove. Pa kite lachè anpeche w rantre nan wayòm Bondye. Priye pou w kapab wè Jezi. Evanjelize, pote fwi. Priye bonè nan maten. Kenbe dimanch Bondye yo sen. Bay dim ou jan w dwe bay li. E konsa, w ap akimile rekonpans pou syèl la, bagay ke w p ap jwenn sou tè sa a. Mwen priye e mwen beni w nan non Jezi. Radio Phare, banm levanjil, banm levanjil, banm levanjil.